nou anfòm. Mwen swete ke nou anfòm, mete yes, yes, yes nan chat la. Mwen vle ke tout moun patisipe ansanm avè m. Mete yes, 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 yes nan chat la. N ap fè sa osi rapid pou nou ka rete aktif. Mwen konnen jounen an te epwizan, gen anpil nan nou ki travay. Yes, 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 Lynn. Gen anpil nan nou ki ap travay biznis nou, men la, nou pral pran yon ti fòmasyon. Yes, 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 yes. Ok. Nonbre nan nou pa konnen m, non pa m se Tamar Durelien, yon jèn ayisyèn k ap grandi nan sistèm network marketing. Ok, mwen ap mande nou sèlman pou nou patisipe. Ok. M ap mande pou nou tout nou patisipe, pou nou ekri yes, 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 quand il le faut, pou nou ekri whatever, nenpòt bagay la, fòk nou rete patisipatif nan sa ki pral fèt la, jis pou may nou ka rete ouvri ansanm avèk tout sa ki pral di yo. M ap di welcome ansanm avèk tout moun ki fèk demare biznis yo yè, jodi a, semèn ki sot pase a, je sais pas. Nenpòt lè ou demare biznis ou, enben, fòmasyon sa se pou ou, pou w ka kòmanse konprann biznis ou, pou w ka kòmanse adapte w ansanm avèk sa ke ou menm ou antre ladan, nan sistèm ke ou mete pye w ladan, nan sistèm ke ou mete pye w ladan e tout byennèt, tout byenfè ke w ap jwenn ladan. Rapidman, nou pral pataje ekran. Ok. Nou pral pataje ekran. N ap ekri, yon moun fè m konnen si nou wè ekran. Nou wè ekran. Ok, thank you. Gid pou fè siksè 2022, de coach Vanessa Achille, Mil Fanmi. Egzakteman, nou wè 2022 paske gid sa li nouvo. Li nouvo, se yon gid ki tou nèf, ki fèt espesyalman pou ou menm jounen jodi a la ki demare biznis ou, swa ki te demare l nan semèn ki sot ekoule a, swa ki demare li jodi a la menm. N ap di w byenvini nan Mil Fanmi. Ou se yon ganyan. Mwen vle tout moun ekri nan chat la, mwen se yon ganyan. Tout moun, kit ou te ansyen, kit ou te nouvo, ekri nan chat la, mwen se yon ganyan, paske wi, ou se yon ganyan, ou fè pati de yon bagay ki enpòtan, ou fè pati de yon bagay ki gran. Ok? Nou tout la, nou se yon ganyan. Ok. Welcome ankò avèk tout moun ki fè pati de gran fanmi sa. Kisa ki Mil Fanmi? Se yon gwoup pwofesyonèl nan diferan karyè. Lè m di karyè, m ap pale de gen medsen, gen enfimyè, genyen moun ki, je sais pas, gen anpil, anpil, anpil metye ki fè pati, anpil moun ki gen gran, gran, gran metye nan men yo ki fè pati de Mil Fanmi. Alò, nou se yon gwoup pwofesyonèl nan diferan karyè e antreprenè ki renmen ede e chanje lavi moun. Pa bliye, nou menm, nou la pou nou chanje lavi, ede plis ke 1000 fanmi ayisyen vin lib finansyèman. Ok? Nou ap ede anpil moun lib finansyèman. Kisa ki TLC a? Oubyen Total Life Changes? Yon ti istwa de konpayi. Total Life Changes se yon konpayi ameriken ki fonde an 1999 pa yon moun ki rele Jack Fallon. Se yon vizyonè, konpayi li an fokis pou li ede tout moun fè siksè ak pwodui ki pa chè e ki natirèl epi bati yon biznis sistèm ki gran. Genyen 14 biwo tankou Etazini, Sendomeng, Paragwe, Kolonbi, Meksik, epi genyen depo nan kèk lòt kote tankou Chili. Men, avèk sistèm dropshipping nan, li vin rann ke nou vin aksesib a plis ke 150 peyi. Ok, dropshipping se lè ke mwen achte, mwen ka genyen, ok, nou pral pran egzanp de anpil bagay ke nou konnen, tèl ke Amazon. Ok, mwen menm, ki kote mwen ye, mwen yon kote ki rele Grenada, lè ke mwen menm m achte yon bagay sou Amazon, se pa ke gen depo Amazon kote m ye a, no, m achte li nan Amazon ki petèt li Etazini, Ok? Men li rive jwenn mwen la. Gras ansanm avèk sa k rele shipping. Se menm jan avèk ou menm ki Ayiti. Lè w achte yon bagay nan Total Life Changes, ebyen, lè ou jwenn li Ayiti, se pa ke gen biwo Total Life Changes Ayiti, non, se gras avèk shipping. Men se menm jan lè w gen yon kliyan, li achte nan men w, ou menm ou Ayiti, kliyan w Etazini, c'est la même chose. Ebyen, se sa ki vin fè ke nou gen aksè a plis de 150 peyi. Ok? Nou entegre nou nan endistri bilyonè tankou bote, pèd pwa, kafe, byennèt e sante. Egzakteman. Au jour le jour, w ap jwenn gen moun ki vle pèdi pwa. Sa se sûr. Au jour le jour, n ap wè moun ki bezwen pran pwa. Au jour le jour, n ap wè gen moun ki bezwen gen yon bote ki sèn, tèl ke pa gen tach, pa gen bouton, pa gen bagay sa yo nan vizaj yo. Alò la, nou fè pati de yon endistri ki bilyonè. Twa eleman bazik nan marketing rezo. Pwodui konpayi an, plan konpansasyon an, epi ou menm ki se eleman kle a. Kisa nou vle di w pa la? Ou menm sa k fè ou se eleman kle nan sa ke n ap di w lan, se paske se ou menm ki pral travay biznis ou. Wi, ou jwenn yon moun ki ba w yon lyen parenaj ki soutni w, k ap ede w. Men pa bliye, biznis ou kòmanse pa ou menm, l ap fini pa ou menm. Menm jan ansanm avèk anpil lòt milyonè, jounen jodi a k ap fè 10 000, 20 000, 30 000, 50 000, 1 milyon, 2 milyon, se menm jan ou menm, ou gen menm kalite biznis sa ansanm avè l. Sa ki diferansye ou menm ansanm avèk moun sa yo k ap fè 1 milyon, ou menm w ap fè 500 dola, se ke nou pa travay biznis nou menm jan. Ok? Nou pa travay biznis nou menm jan. Se sa ki diferansye nou. Men, ou genyen menm stil biznis, menm kantite pwodui, menm kalite pwodui ansanm avè l. Alò, ou se eleman kle nan sa ke ou menm ou antre tèt ou a. Ok? 8 pa pou fè siksè. Premye bagay ou se etabli pouki. Mwen parye gen anpil nan nou ki entegre konpayi an, ki entegre jis avèk yon ide. A, si m envesti sa, m reziyen m, m pèdi l, m pèdi l, m gen l, m gen. Non. Ou sipoze gen yon poukisa mwen menm mwen vle entegre konpayi sa, ke anpil moun ap fè siksè ladan. Pouki pa w sa, ou ka ekri 10 rezon, ekri, byen di, ekri, pa sèlman genyen l nan tèt ou, ekri. Fè ti egzèsis sa. Si ou potko genyen l ekri, al ekri. Fè egzèsis la. Ekri sa, 10 rezon sa yo, nan fèy. Pran fèy la, mete li nan tèt kabann ou. Pran fèy sa, fè screenshot li, fè foto l, mete li nan ekran telefòn ou. Mete l nan fon dekran ou. Lè ke ou menm w ap ouvè telefòn ou, premye sa w wè, se poukisa, se objektif sa. W ap wè anpil chanjman k ap opere lakay ou nan 2, 3, 4 mwa. Ekri objektif ke w vle reyalize nan 1 an, nan 3 mwa, nan 2 mwa. Ale, ekri nenpòt kwa, men gon pouki. Etabli pouki w. E pa reve piti, pa janm reve piti, toujou reve gran, toujou gen gran rèv. Ok? Tan ke rèv la pi gran, se tan ke ou ka reyalize. Tan ke w wè l pi piti, se tan ke w ap santi ke ou mal pou reyalize rèv sa. Pwodui pwodui w yo. Pwodui pwodui yo, se youn nan bagay ke mwen si ke anpil nan nou pa fè. Se pa itilize pwodui. W ap pale de yon pwodui. E gen kliyan ki trè smart. Gen kliyan ki trè smart. Lè w vin pale de yon pwodui, li mande w ki eksperyans ou ansanm avèk pwodui sa. Lè w pral begeye. W ap di, non. Mwen pale w de Tetri, ki eksperyans ou avèk Tetri? Ah, vwala. Men sa ke mwen menm mwen te pran, lè m t ap pran Tetri, li te fè mwen, mwen te santi mwen konfòtab, mwen santi ke mwen dòmi plis, mwen gen yon somèy ki un peu léger, mwen pa toumante, epi mwen pran pwa nòmal, san grès, misk mwen yo vin devlope plis. La ou genyen yon eksplikasyon pou bay kliyan sa a pa rapò ansanm avèk pwodui. Se sa k fè, yo envite nou antre nan Club 120, aktive ansanm avèk 3 pwodui chak mwa, itilize yo, gade ki byennèt ke l fè. Gen kliyan k ap di w, bon, ou pa konsome pwodui a epi w ap vann mwen pwodui a. Fòk nou vrèman fè atansyon ansanm avèk sa, paske gen kliyan ki smart, ki konnen ke nou pa itilize pwodui yo. Fòk nou pwodui pwodui nou yo. Twazyèm bagay, se òganize. Òganize a, se kreye yon ajanda. Paske w se yon lidè. Ou kreye yon ajanda. Ou dwe chache yon espas ki plizoumwen fè w santi w konfòtab pou travay. Ou dwe mete yon orè pou chak sa w gen pou fè. Vini yon lidè, bay tèt ou plis disiplin, otodisipline tèt ou, epi bay tèt ou plis abitid. Ok, òganize tèt ou. Konsistans. Konsistans lan, se pa fè sa, jodi a ou fè l, demen ou pa fè l. Non. Demen ou fè l, demen ou pa fè l. Fò ou toujou konstan nan sa w ap fè a. M te fè l a 5 è, demen si Dye vle m ap fè l a 5 è, aprè demen m fè l a 5 è, jiskaske mwen jwenn rezilta. Pa bliye, nou se antreprenè, nou ap envesti tan nou. Nou pa sèlman envesti lajan, nou envesti tan nou. E se yon bagay pou nou fè byen atansyon pou nou pa rete sèlman nan depanse lajan, ok? Depanse tan, paske depansman de tan nou fè chak jou, se lè ou pèdi 1 è, 2 è, 3 è tan, ou pa fè anyen la ou depanse tan. Men lè w envesti tan, se lè ou fè yon bagay ki gen, ki pwodiktif, ki poko ba w rezilta, men k ap ba w rezilta nan yon mwa, nan 2 mwa, nan 2 jou, nan 3 jou. Envesti tan w ke w depanse tan w. Ok? Rete konstan, si w te konn fè apèl, toujou fè apèl yo chak jou, menm si ou jwenn non, non, non. Tan ke ou jwenn plis non, se tan ke w ap rapwoche w de yon wi. Toujou poste videyo, fè pòs, etc. Bati yon mantalite pozitif. Gen jou gri, gen jou woz nan konpayi. Pa sèlman nan konpayi, nan biznis an jeneral, gen jou gri, gen jou woz. Ok? Kounye a, ou sipoze bati yon mantalite pozitif. Fòk ou detèmine. M pa vle moun di ke mwen motive. Motivasyon la pou kèlke minit. Motivasyon ka la pou kèlke zè. Men detèminasyon ou genyen an, ou sipoze genyen li pou toutan. M ap ban nou yon lòt egzèsis ankò ke nou ka fè. Pa janm al eseye fè yon bagay pou kò w. Toujou gen yon moun ki pou ap voye zye sou ou. Li ka se pa coach ou, li ka se pa madanm ou, li ka se pa mari w, men gen yon moun ke w konte ase pou li, ke ou menm ou gen yon enpòtans ke w bay moun sa, moun sa ba w yon enpòtans, epi vwala. Ou di, a, entèl, mwen gen 90 jou ke m pral fè pou m konsistan nan biznis mwen. Nan 90 jou sa, le jou ke w ta wè ou pral, ou p ap leve pou al travay biznis ou, moun sa sipoze di, a, m pa renmen sa non, jodi a ou pa leve, oubyen ou menm ankò gentan pral di, m ap desi entèl. Si mwen desi l, li p ap fè l plezi, ban m leve m travay biznis mwen. La ou detèmine, ou gon bagay ki fè w detèmine. Epi, aprann felisite tèt ou. Bay mantal ou, bay sèvo w yon, bay sèvo w yon bagay ki pou fè a chak fwa ke ou pral fè, ou pral fè yon aktivite pou li santi ke li pral jwenn yon bagay pozitif, ok? Toujou di, yes, Thamar, ou fè l vre. Yes, Thamar, felisitasyon. Ou felisite tèt ou, ou bay tèt ou yon kado. Sa vin fè sèvo w toujou rete aktif, sa vin fè ke w toujou rete pozitif. Men lè w fin fè yon bagay epi ou menm ankò di, oh, sa m fè la? Ou toujou ap kritike tèt ou, ou toujou ap, non, pa fè l ankò. Elabore yon lis kontak. Depi jodi a la menm, si ou demare jodi a oubyen nan semèn nan, chèche 50 moun nan kontak ou. Sou rezo yo, je ne sais pas. Men jwenn 50 moun. 50 moun sa, w ap genyen l pou kliyan. 50 lòt moun nan, w ap genyen li pou pwospè. Se pa sèlman 50 moun sa k ap vin fè w fè biznis. Atansyon, gen anpil nan nou lè yo di, lè upline lan di nou pran yo, fè yon lis de 100 pèsòn, nou rete a 100 pèsòn sa. Non, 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 non. Chak jou sipoze genyen minimòm 5 a 3 moun antre nan lis ou, nan kontak ou. Ok? Ou sipoze elabore yon lis kontak. Kowòdine premye lansman biznis ou, ok? Pale sa ansanm avèk coach ou la depi aswè a, di coach mwen, mwen vle fè yon lansman biznis. Paske ou fè pati de yon bagay ki gran, ou pa ka rete san ke ou pa pale ansanm avèk moun, ou pa ka rete san ke moun pa wè w, ok? Pou moun nan pa wè ke ou ap fè yon bagay ki reyèl, yon bagay ki gran, yon bagay ki bon, ok? Fòk ou kowòdone ansanm avèk coach ou pou nou prepare yon lansman le plus tôt que possible. Edike ou nan sistèm nan. Pa bliye, antanke medsen, ou fè 7 a 8 an. Chita sou ban lekòl anvan ke ou travay. Tout moun toujou di, biznis pa yon metye. Biznis se yon metye. M ap di w sa jodi a, biznis se yon metye. La seule chose ki diferansye l, se ke gen tan w ap fè biznis lan, w ap aprann. Men lè w ap aprann, lè w nan lòt metye yo, w aprann anvan w fè sa ke ou menm ou te vle a. But gen tan w ap fè biznis lan, w ap aprann. Fòk ou edike w sou sa ke ou menm ou ladan jounen jodi a la. Apre w fin enskri, kisa pou w fè? Ou sipoze ale revize website ou. Mete foto ladan, tout sa, gade si tout bagay ok. Dezyèm bagay ke ou gen pou fè, se make sure ke ou genyen tou de lyen, lyen enskripsyon avèk lyen boutik ou yo, separeman, t ap mye pou ou. Epi ale sou Dòz Motivasyon, ok? Dòz Motivasyon ekri DOZ, epi motivasyon se an kreyòl, ok? Dòz Motivasyon pou fòme tèt ou. Se trè enpòtan, gen anpil nan nou ki fè sa, se felisitasyon. Lè talè a mwen t ap esplike nou ke nou sipoze fè yon lansman. Lansman an, men kijan ke nou menm nou ka fè l. Avan lansman an, ou gen pou pwograme epi fikse dat lan, lè, tou sa. Ou bay lansman an yon tit. Yon tit ki vrèman atiran, ka atire moun sa yo ke w ap envite nan lansman pa w la. Ou fè yon flyers, epi ou fè yon lis de 30, 50, 500, plis kantite moun ke ou ka envite, se envite, epi lanse envitasyon yo. Pwomote lansman an, ok, toujou pwomote sou tout rezo sosyo yo, tou sa. Pa sèlman pwomote l yon sèl fwa, men toujou pwomote l. Jou, chwazi mizik, fè envite w yo telechaje Zoom, ok, sa se pou Zoom n ap pale, prepare w, epi mete yon teni fòmèl pou ka al fè, sa se avan lansman, ok, tout sa m ap ban nou la se avan lansman. Lansman, lè dat la rive, ou fè si ke tout envite w yo, ou fè swivi ansanm avèk envite w yo, ou demare a tan, ou mete mizik, ou bay byenveni, remèsye tout moun ki vini yo, ou prezante coach ou, ou prezante biznis lan, ou sipoze gen, mezanmi, toujou make sure ke nou bay istwa nou, se pa paske nou poko fè kòb, nou poko fè yon dola nan biznis lan ki vle di nou pa gon istwa. Wi, gon istwa, kijan w te fè rankontre ansanm avèk biznis lan e kisa w gentan wè de biznis la. Li trè enpòtan pou moun nan gen yon kout istwa de ou, ok, pou kapte atansyon moun sa yo ki nan lansman ansanm avè w. E avize ke w ap pran kesyon yo sou WhatsApp, pa tèlman pran kesyon yo nan Zoom nan, paske yon Zoom ki two long, w ap pèdi prèske tout moun, paske gen moun ki okipe, ki petèt te nan travay, se nan poz yo, yo ba w 10, 30 minit. But pa depase l nan pran kesyon, paske gen moun k ap poze kesyon, kesyon yo tèlman ka rantre nan fon sijè, epi w depase l, ou depase tan. Epi remèsye asistans lan, ou fini. Aprè lansman an, ou sipoze ekri tout moun sa yo an prive pou remèsye yo. Epi pou mande yo kisa yo te pi renmen nan sa yo sot tande a. Pran kesyon yo gen pou ou, fèmen dil ansanm avè yo, talè n ap fè yon pase sou fèmen dil, fè swivi avèk envite w yo. Ok? Fè swivi ansanm avèk yo, prepare yon pwochen lansman pou sa ki pa tou entegre a, tou prepare yon lòt pwochen lansman pou ka envite. Fè swivi aprè lansman an, rete an kontak avèk envite w yo, prepare dat pwochen lansman an, aprann plis de prezantasyon e fèmen dil, kontinye pwomote biznis ou. Ok, se yon ti bemèl. Kisa nou fè nan biznis lan pou nou fè lajan? Gen 3 P ki vrèman enpòtan, ki se piblisite, pwospeksyon, prezantasyon. Ok? Pou nou jwenn de rezilta sa yo, kliyan sipoze, ok, pou nou jwenn rezilta nan konpayi an, pou nou fè lajan sa ke nou tande coach, lòt coach yo di y ap fè an, se de bagay ou fè. Kliyan achte nan men w, oubyen sou website ou a, patnè biznis demare biznis ansanm avè w. Patnè vin demare biznis. Like, gen moun ki vin demare biznis ansanm avè w. Ou chanje lavi yon moun, ok? Ou chanje lavi yon moun. Se de bagay sa yo. Moun ap achte pwodui nan website ou a, epi w ap chanje lavi lòt moun. Ou gen nouvo patnè biznis. Plan aksyon rapid pou fè kòb nan 24 èdtan. La m ap pale ansanm avèk moun ki nouvo yo. Konsa tou gen ansyen ki ka toujou ap itilize menm teknik lan. Paske gen nan nou k ap itilize toujou menm teknik lan. Men la m ap pale plis pou nouvo yo. Ou menm ki nouvo ki entegre semèn sa oubyen semèn ki sot pase a ki poko fè anyen, ou gen yon mwa, ou poko gen yon mwa, ebyen la ou sipoze fè G5 ou. G5 lan se kisa? Se lè w vann 5 pwodui etwal. Etwal ki vle di 40 QV, ok? Yon pwodui ki gen 40 QV. Ou vann avèk 5 moun diferan. 5 moun diferan sou website ou a, w ap fè yon kòb, w ap fè 20 dola sou chak grenn pwodui etwal sa yo, ebyen ki vin ba ou yon totalite de 100 dola, epi konpayi a ba ou 50 dola pou G5 lan, e l ap fè w kado 50 dola paske w se yon moun ki fèk demare biznis ou, ki fèk gen yon, ki poko gen yon mwa, ki gentan fè G5, ok? Vrèman entelijan, la li gentan ba ou yon afè de 200 dola. Dezyèm bagay, ou enskri 2 moun. Ok? Ou enskri 2 moun, ou tou pran premye ran, ou tou kalifye binè, ok? Ou pran premye ran. Epi ou benefisye volim tout tout kalte moun ki pral antre nan biznis lan ke ou pa rekonèt yo, ok? 80 dola plis 50 dola, si w te fè G5 lan, mete sou 200 dola sa k ap ba ou 330 dola. Mezanmi, 330 dola nan 24 è a 48 è de tan, se yon jwèt pou anpil moun. Mwen swete ke nou, depi aswè a la, kòmanse mete kontak nou an branl, tèt anba, fè premye G5 nou, epi jwenn de patnè biznis. Pa kite fanmi nou dèyè, envite fanmi, envite zanmi nou, tout moun, pale yo de biznis lan, fè lansman dè demen si Dye ve, dè, je sais pas, avan mèkredi, fè lansman pou ka genyen de nouvo patnè e senk kliyan pandan ke w ap fè apèl ansanm avèk yo. Estrateji pou direktè nan 30 jou e fè minimòm 1000 dola ameriken. Premye semèn nan, ok, ou edike w sou biznis lan, ok, toujou fè sa, toujou edike w sou biznis lan, paske ou fèk demare. Epi ou fè G5 ou aktive binè, ok. Dezyèm semèn nan, ou aprann aplike estrateji 5 5 5 3 3 3, 5 pa 5, 3 3 3, epi ou remete de nouvo patnè, ou ka refè G5 ou ankò, ok. Twazyèm semèn nan, pandan ke w ap edike w toujou, ou mete de nouvo patnè epi ou fè twazyèm lansman, paske fò w toujou fè lansman chak semèn, fè yon lansman minimòm, ok? Epi toujou travay estrateji 5 pa 5, 3 3 3 chak jou. Ranje TikTok nou, ranje Instagram nou, ranje Facebook nou, se trè trè enpòtan, paske la ou se yon lidè, pa bliye sa. Katriyèm semèn nan, planifye l, fèmen dil, planifye pou fèmen ran direktè ou, mete de patnè nan biznis ou, fè fòmasyon ansanm avèk ekip ou, ok? Diplike, sa nou rele diplike a, toujou travay menm estrateji yo, epi toujou fè lansman. Kèlke bagay ke nou ta bezwen konnen sou ran, ok? Avèk opòtinite ke ran ban nou. Lè w pran ran ki se dezyèm ran, ki se apranti an, ou gen bezwen 500 pwen nan chak bò. 500 nan bò dwat, 500 nan bò goch. Nan menm semèn nan, ok? Nan menm semèn, de vandredi o jedi. 13 enskripsyon, 13 enskripsyon avèk 2 pwodui chakin ap ba ou l, oubyen ou vann 50 pwodui, oubyen ou fè 5 klèb 120, oubyen 13 reyaktivasyon ansanm avèk 80 pwen, ok? Sa se bagay ki ka ban nou 500 pwen an. Se bagay ki ka ban nou 500 pwen. Direktè, sonje tout pwen, tout moun nan ekip ou an sou bò fèb ou konte pou ou, ok? Li mèt se sou bò fèb, li konte pou ou. Direktè, pou w ka rive nan ran direktè a, pou debloke bonis igalasyon an, ki pèmèt ou ka fè plis kòb toujou, w ap gen bezwen 1000 pwen adwat, 1000 pwen agoch. Donk, pou sa, w ap gen bezwen, nan yon semèn ankò, di vandredi o jedi, w ap bezwen 25 enskripsyon, oubyen reyaktivasyon, oubyen 4 klèb elit nan team ou, oubyen 9 moun ki fè klèb 120, oubyen 2 moun ki pran ran apranti. Ok? Men kijan pou fè pwen yo. Vann pwodui yo, afilye nouvo patnè nan biznis ou. Chak pwodui ou vann, oubyen nenpòt moun nan ekip ou vann, w ap gen 10 pwen, l ap gen 10 pwen. Chak enskripsyon ke w fè nan ekip ou, 10 pwen pou, 10 pwen pa pwodui etwal e 10 pwen pou li tou, ok? Chak moun nan ekip ou ki reyaktive, ou gen yon pwodui chak mwa, 40 pwen tou. Klèb 120, 120 pwen. N ap fè 120 pwen si w fè klèb 120. Jan ke li rele tèt li, klèb 120. Ok, nou pral fè yon ti kout istwa sou ran nou yo. Lè w fin pran ran apranti, ou dwe fokis pou monte nan ran direktè. Pou twazyèm ran sa a, ki se ran direktè a, pou ka debloke bonis igalasyon, w ap bezwen 1000 pwen, jan m sot di a, 1000 pwen nan chak bò. Pou sa, w ap gen bezwen, bon, se toujou la menm choz ke mwen sot esplike nou an la, men ki plis detay. N ap gen bezwen flyer sa nan men nou pou nou ka li l. E se si ke depi nou entegre, yo te voye l pou nou, l ap trè enpòtan pou aswè a la pou li l, pou konprann de quoi il en est. Ok, kounye a n ap pase, lè w fin kite ran direktè a, kounye a w vle monte nan Rising Star, w ap gen, ki se katriyèm ran an, w ap gen bezwen 2500 pwen nan chak bò, ok? Donk, pou sa, w ap gen bezwen vann, w ap gen bezwen fè 63 enskripsyon, oubyen 63 reyaktivasyon, oubyen ou gen 2 direktè, yon apranti. Oubyen ou gen 10 klèb elit nan team ou, oubyen 21 moun fè klèb 120 nan ekip ou. Lòt ran ankò, ki se senkyèm ran egzekitif direktè a, w ap gen bezwen 5000 pwen nan chak bò. Pou sa, moun sa ap gen bezwen pou l fè 125 enskripsyon nan yon semèn, byen antandi, du vendredi au jeudi. 125 enskripsyon, la w ap gentan nan 1500 a 2000 dola, ok, pou semèn nan. Pou sizyèm ran, ki se rejyonal, ki se 10 000 pwen nan chak bò, w ap gen bezwen fè 250 enskripsyon. La ou ka nan 3 a 6 000 dola nan semèn, ok? E pou rive nan ran nasyonal, ok, direktè nasyonal, w ap bezwen 2000 pwen nan chak bò, 500 enskripsyon, 500 enskripsyon, oubyen ou gen 20 direktè nan ekip ou, ki ap fè plizyè klèb 120 tou. Ran sa ap sòti, ran k ap sòti nan semèn nan, elit, klèb, etsetera. Sa vle di gen lòt moun k ap pran ran pandan ke w ap pran ran. Sa li trè enpòtan. Gen tan moun sa ap pran ran, gen moun nan ekip li k ap pran ran. Ok? Konpayi a ap tou fè w kado la, 1500 dola chak fen mwa, ok? Sa se anpil nan nou, nou vle genyen 1500 dola sa chak fen mwa, ebyen fòk ou rive nan nasyonal direktè. Ok, nou sipoze aprann plis de ran nou yo, m ap envite nou, lè ke nou jwenn flyer sa ankò, m ap mande nenpòt coach lage l nan tout gwoup yo pou moun yo ka al reli flyer sa pou yo gen kontwòl kijan ke yo menm yo ka pran ran. Sis bagay ke w dwe fè. Ou sipoze fè pwospeksyon. Ok? Fè yon lis de 100 moun, 30 moun, jan m te di nou an, fè pwospeksyon ansanm avè yo. Pale yo plis de biznis lan. Pale yo plis de biznis lan, pwopoze yo pwodui, je sais pas. Men, pale ansanm avèk moun chak jou. Edike w, sa vle di aprann plis de biznis lan, aprann plis de pwodui yo, aprann plis de plan konpansasyon an. Pibliye, pa janm neglije fè piblikasyon, toujou pibliye sou Instagram, Facebook, TikTok, whatever kote a, pibliye chak jou Bondye mete. 6 a 8 foto, ok? Ou ka mete l nan stati, oubyen ou mete imaj de bienvenue yo, oubyen je ne sais pas. Tout sa ki ou wè ki gen rapò avèk biznis ou e ki bon, ki bèl, ou ka poste li nan nenpòt stati ke w vle. Konekte ansanm avèk sistèm nan. Pase sou gwoup 1000 Fanmi yo, sou Telegram, WhatsApp, nenpòt kote, gade kisa k genyen de nouvo. Antre nan prezantasyon biznis yo. Toujou vini nan fòmasyon. Fè swivi. Swivi a se kle nan biznis ou. Toujou fè swivi. Toujou rele moun sa yo ke w te pale a. Se pa paske moun nan te di w non, pou w konnen ke non sa p ap chanje an wi. Non sa, se petèt li pa t gen ide, li pa t konprann twò byen, enben, a tou moman, li ka chanje an wi nan fè swivi, nan esplike moun nan plis, nan envite moun sa nan prezantasyon biznis. Fèmen dil, ok? Fèmen dil la, se yon abilite ke li ye. Nou pral pase touswit sou li la. Se yon abilite ke ou menm w ap gen bezwen pou genyen, pou ka fè, pou ka genyen plis nouvo patnè. Ok, m agrandi pou nou ka wè plis. Kijan ke w ka fèmen yon dil? N ap pran yon sèl grenn nan egzanp sa yo, ok? Lè ke ou fin fè yon lansman oubyen moun nan fin patisipe nan yon prezantasyon biznis, ou genyen pou. Ok, si moun nan tonbe nan kontak ou dirèkteman, moun nan ekri w nan TikTok, epi ou pataje nimewo telefòn ansanm avè l, ou te gentan avèti l ke w ap voye yon videyo oubyen odyo pou li, ebyen ou fin voye l. Lè w fin voye l, ou sipoze mande moun sa, kisa w te pi renmen nan sa w te tande a? Sa se yon mo kle ke li ye, ok? Kisa w te plis renmen nan sa w te tande a oubyen nan sa w sot wè a, m pa konnen. Nenpòt fason, ou mande moun nan kisa ke li te plis renmen. Daprè sa l di w, w ap poze l yon lòt kesyon. Konbyen kòb ou ta renmen fè pa semèn? Ok? Ou ka mande moun nan konbyen kòb ou ta renmen fè pa semèn nan biznis sa. Depandaman de repons ke li ba ou a, la ou ka mande l konbyen tan ke ou prè pou bay biznis sa. Si moun nan te di w ke mwen ta renmen fè 50 dola nan 2 zèdtan sèlman bay biznis lan, epi ou menm ou ka di l, kisa w t ap di oubyen kisa w panse si mwen. pran san m pou m montre w kòman ou ka fè 50 dola nan 2 zèdtan e plis toujou nan biznis lan. Si moun nan di w, ok, pa gen pwoblèm, tou voye lyen an ba li pou moun sa li ka entegre ansanm avè w. Gen lòt fason ankò ke ou ka pale ansanm avèk yon pwospè, ou ka fèmen yon deal ansanm avè l, m ap envite nou ankò a li bwochi sa. Kòman DNC peye? La nou va fè yon ti rale sou plan konpansasyon. TLC gen yon plan konpansasyon ki pi agresif sou mache a, ki se 50-50, ok? Ebyen, se li menm ki vin fè nou lib finansyèman, se sa ki ban nou plis angouman pou nou travay, paske nou gen yon plan konpansasyon ki agresif, ki se 50-50, mezanmi. Ou fè kòb chak fwa ou vann yon pwodui sou website ou a, ki se 20 dola, chak fwa ou vann yon pwodui etwal, ok? Ou fè 20 dola sou li. Ou fè kòb chak fwa ou enskri yon moun nan ekip. Ok, 20 dola pou rive 500. Eskize wi, Coach Samal. Eskize wi. M pa konnen si se mwen menm sèlman, men m pa tande vwa a byen, non. Son, wè, plizyè moun ap di sa nan chat lan. Vwa ou pa soti byen ankò. Bon, dezole. Kounya m tande. Li bon kounya, li bon kounya. Ok, se petèt se yon apèl ki vini nan telefòn nan, m pa konnen. Li pa monte epi li fè sa. Bon, dezole. Wi, li bon kounya, li bon kounya. Ok, mèsi. Yon ti rapèl sou plan konpansasyon. Ok, ou fè kòb chak fwa ou vann yon pwodui sou website ou a, ok, ki se 20 dola. Chak fwa ou vann yon pwodui etwal. Ou fè kòb chak fwa ke ou enskri yon moun nan team ou an. Ou fè de 20 jiska 500 dola, depandaman de pake moun nan lanse biznis li an. Ou fè kòb lè ou aktive binè ou ak de premye moun sa, ok, de premye moun ki nan team ou an, ok. Ou fè kòb lè w direktè, ou ouvri bonis igualasyon w, ki se 50% sou premye nivo w, 10 sou dezyèm nivo w, 12 a 12%, ok? Ou fè kòb lè ou se direktè nasyonal, ki egal a 1500 dola. Ok? Se yon kado ke konpayi an ba ou chak fen mwa, ok? Chak fen mwa, konpayi an fè w kado ti sòm lajan sa. Se fason sa ke nou fè kòb, trè, trè senp, ok? Ou fè kòb lan vann pwodui, ou fè kòb nan entegre moun e debloke diferan tip de bonis ke konpayi an mete. Lè w pran. Ki bò w ap jwenn nouvo sosyo? Mezanmi, gen anpil nan nou ki antre antanke amatè. Lè m di amatè, nou panse ke lè nou entegre biznis lan, se moun ki entegre nou an ki pral ban nou nouvo sosyo, ki pral ban nou ekip lan. Non, moun nan li gen ekip pa l, ou menm ou sipoze gen ekip pa l. Pa sonje, pa bliye ke mwen sot di nou ke biznis ou kòmanse pa ou menm, e l fini pa ou menm. Ok? Nouvo sosyo yo ka fè yo tout kote. Anndan lakay ou, nan lari, gentan w al nan gym, gentan w al nan studio, gentan w al legliz, sou TikTok, Instagram, Facebook, se la ou ke w ka jwenn nouvo sosyo e kliyan tou. Anpil nan nou, nou itilize rezo sosyo yo byen pou nou ka jwenn kliyan. Ok? Ou ka toujou itilize yo tou. Men pa neglije lè w rive nan studio, ou ka pale moun yo de lwil yo. Ou ka pale moun yo de pwodui pou megri. Ou ka pale moun de pwodui pou pran pwa. Se sa fè m ap di nou ankò, pwodui pwodui nou yo. Paske lè w pral pale yon moun de pwodui ou gwo, m ap di moun nan ou ka megri, l ap mande ou menm sa k pase avè w. Fòk nou pwodui pwodui nou yo. Ok? Egzanp tèks ke nou ka fè pwospeksyon. Ce sont des textes ke nou konn itilize pou nou voye bay moun nan rezo nou yo, ok? Sa se pou, gen se pou Messenger, ou ka voye nan Messenger, gen ou ka voye nan TikTok, nenpòt kote a ou ka voye l, ok? Se sa fè m ap di nou ankò al li bwochi la, al li bwochi la pou nou ka wè tèks sa yo, w ap ekri l, ou voye l bay yon moun, bay 100 moun, bay 200 moun, bay 2000 moun, bay 4000 moun sou rezo yo, ok? But se tèks ke nou menm nou konn itilize. Pou stati, ou ka mete, mwen bezwen 5 moun sèlman. Pou Facebook, ou ka mete lyen, ou ka toujou mete lyen ou nan Facebook ou, lè w poste yon bagay, ou ka mete foto pwodui w yo, ou ka fè plizyè bagay pou w jis atire atansyon moun k ap swiv ou yo. La n ap pase nan pwodui. Pa bliye, lè w pral pale de pwodui, ou sipoze konnen egzakteman kisa w pral vann moun nan. Ok, mwen di m gen pwodui pou m megri. Men kisa ki anndan pwodui sa? Eben, n ap gen bezwen pou nou al aprann plis de pwodui nou yo. Download 5 IN 5, ok, n ap jwenn n ap jwenn plizyè bwochi ki eksplike kisa pwodui sa fè, ok? Grenn pwodui a, l ap eksplike w tout byenfè l. W ap jwenn anpil eksplikasyon sou pwodui yo nan apèsi, nan fòmasyon, tou sa. Download 5 IN 5. Ok, la n ap pase, n ap wè ke nou gen te yasoti an, kisa ki ladan, li ede w pèdi pwa. W ap wè la nou gen bagay ki tou ekri an kreyòl, byen antandi. La gen de flyers ki fèt an kreyòl, kote rezolisyon an, li ede w diminye efè yoyo nan tretman yo, kase vant ou rapid, benefis ki genyen nan enèji, li ogmante enèji w, tou sa. Nou genyen multivitamin Nutraburst Plus lan, engredyan avèk benefis li, kisa ke li fè, mezanmi, 72 mineral plis 10 vitamin. Ou imajine w ap esplike yon moun bagay la konsa, menm si moun nan pa konprann, men l ap di, waw, la sa se yon moun k ap fè biznis, paske la li pale m de tout sa ki gen anndan. Moun nan pa konprann anyen non, men li santi ke ou se yon pwofesyonèl nan sa w ap fè a. Nou gen Aliviate, benefis li, benefis blosome pou medam yo, ogmante libido, ede fanm nan rete an bon imè, regilarize òmòn li, eksetera. Apre sa la, nou gen kèlke imaj ki valide de seri de moun ki itilize pwodui nou yo, ki jwenn de rezilta. Ok, nou ka poste yo. La seule chose, gen ladan yo nou p ap ka poste sou Facebook, l ap bloke nou. Ok? Paske yo un peu nu, ok? Fò nou fè byen atansyon lè n ap poste foto sou rezo sosyo pou nou pa poste moun ki gen, ki fè l avèk soutyen. Gen platfòm k ap bloke nou sou sa. Ok? La nou gen foto avan e apre kèlke moun. Epi nou genyen aktivite pwodiktif nou an. Fèy sa nou tout nou ta sipoze genyen lakay nou enprime pou chak sa w fin fè pandan jounen w du lundi au samedi pou ka koche. Bon, madam nan mete lundi au samedi, gen nan nou la ki travay lundi au dimanche, ok? But apre sa nou ka mete ti nòt, kisa ki pa t bon, kisa ke w vle aranje, ke w te fè pandan jounen w twouve ki pa bon, etsetera. Epi bati richès ou ak nou. Èske w pare? Bon, se si ke ou menm ou pare paske ou te gentan pran desizyon pou fè biznis la. Men lè ke nou mande w èske w pare, èske reyèlman vre sa w sot tande a la mache ansanm avèk sa coach ou te esplike w? Èske w santi ke ou prè pou fè milyon sa k ap tann ou an? Ok? Jounen jodi a la, desizyon sa ou pran an fè ou vin yon lidè. Fè ou vin pa menm moun nan. Ok? Ou vin pral gon devlopman pèsonèl plis e ou vin yon moun ki pral lib, ki pral endepandan, ki pral travay ansanm avèk pwòp tèt li. Èske w prè pou jan de aktivite a? Epi la, nou genyen kesyon kouran yo, kesyon ke kliyan ka poze w sou kijan m ka fè lyen, kòman w ka fè lyen enskripsyon, kòman w ka fè yon enskripsyon, kòman yon kliyan ka fè yon acha, etsetera. But m ap envite nou, byen antandi, li bwochi sa, ok? Li trè enpòtan. Li trè enpòtan pou jounen jodi a ou li bwochi sa. Ok. Li trè enpòtan pou jodi a la pou li bwochi sa epi pou konprann de quoi il en est exactement. Mwen fè yon senp rale sou li, gen bagay ke nou petèt pa konprann, gen bagay ke nou petèt bezwen konprann plis. M ap mande nou pou nou al li bwochi la. Èske gen kesyon? M ap pran, dizon, 5 kesyon rapidman pou nou ka fini. Ok, n ap voye li nan tout gwoup yo. Mezanmi, m pa konnen kiyès k ap pran responsablite a, men n ap voye l nan tout gwoup Telegram kou WhatsApp. M ap pase nan chat lan. Gon moun ki di li pa fè kòb nan anyen. Bon, m pa vrèman konprann de kisa w ap pale, kijan w vle esplike sa w ap di an. Se trè byen, Coach Daphné. iPhone 12, non sèlman w pa mete non w, epi m pa konprann kesyon lan. Esplike m plis kisa w vle di lè w di w pa fè kòb nan anyen. Ok, m ap di nou yon, ok, Almanis. Ekri kesyon lan, Almanis. M ap di nou yon bagay. Siksè renmen rapidite. Echèk se zanmi ansanm avèk ti, ansanm avèk siksè. Echèk se zanmi, oubyen m ka di frè ansanm avèk siksè. Si jounen jodi a la, ou pè tonbe, ou pè fè echèk, pa bliye lè w te bebe anvan ke jodi a ou mache. E, malgre w mache, jodi a ou konn tonbe toujou. But se la menm choz. Ap gen moman gri, ap gen moman woz. Oh, li poko vann anyen. Ben, si ke w poko vann anyen, itilize teknik nou yo, poste, pwodui, pale ansanm avèk moun, paske pwodui yo sou website la, yo p ap vann pou kò yo. Se pale ansanm avèk moun. Tanke w pa pale ansanm avèk moun, se tanke moun pa okouran de kisa w ap vann. Ou pa fè yon pòs. Gen moun ki mwen nan kontak yo, m ap gad stati yo, yo sèlman poste imaj yo. Ou panse ke se sèlman imaj. Ok, m pa gen pwoblèm, ou ka poste imaj ou, men pandan w ap poste imaj ou a, kenbe yon te nan men w, kenbe whatever sa w gen nan lakay ou a nan men w, pou moun konnen kisa w ap fè, paske biznis lan li la, li nan men w, ou jis pa prezante l, ok? Se sa ki ka fè ke petèt ou pa vann, ke petèt ou pa genyen kliyan. A konbyen moun ou pale pa jou? Paske Eric Worre di, tanke chak jou sipoze gen 2 nouvo kontak ki antre, nou menm nou pa parese, nou vle plis ke sa. N ap antre 100, n ap antre 20, n ap antre 10. Ou menm ki aksyon ke w fè pou ka vann? Ki aksyon ke w fè pou ka gen plis kliyan? Ki aksyon ke w fè pou ka gen plis moun k ap pale avè w de biznis lan? Li trè enpòtan pou nou pran responsablite nou. Biznis ou kòmanse pa ou menm, l ap fini pa ou menm. Siksè renmen rapidite. Pa kite se demen si Dye ve. W ap di, a m ap fè li demen. Non. Gen yon moun ki la kòm sipò, yon moun ke w pa vle desi. Depi w gen yon moun ou pa vle desi, se si ke chak jou w ap leve w ap travay biznis ou. La w ap wè tout chanjman k ap gen. M ap di nou mèsi bokou. Si pa gen kesyon, rapidman nou prale. Ok? Pa gen kesyon. Mwen nan chat la. Ok, gen yon moun ki di m ke li pale avèk anpil moun, li jwenn sèlman 2 moun ki achte pwodui, li poko jwenn moun. Pèsiste, ma chérie. Sa se yon envestisman de tan. Tout moun sa yo ke w pale ak poko reponn ou, byen petèt moun nan ka pa gen lajan, oubyen moun nan ka swiv ou toujou. Toujou konsistan, toujou konsistan, toujou pale, toujou pale, toujou pale. Pa neglije pale, pa neglije poste, pa neglije fè anyen. Menm si l pa ba w rezilta jodi a, l ap ba w rezilta kanmenm demen si Dye vle. Ok, mèsi tout moun. Bòn sware, travay biznis nou, rete fokis nan nou menm. Nou kòmanse biznis lan, ok? Nou kòmanse biznis lan, tout sa kòmanse, mèsi Coach Janiel. Tout sa kòmanse de ou menm, ok? Se pa rapò avèk desizyon sa ke w pran ki fè jounen jodi w la. Ou fè pati de yon bagay ki gran. Ou se yon ganyan, ane sa se tou pa w, se sezon pa w, ou sèlman bezwen sezi opòtinite yo. Mèsi bokou. Eskize, Coach Lamor, gen plizyè kesyon k ap monte la, sanble se mwen yo vin jwenn ou pa wè yo. Ah, m pa wè yo. Men toutfwa, gen yon moun ki poze kesyon, li di, pou pwospè entènasyonal yo ki pa pale kreyòl yo, kòman nou jere sa? Ah, bon. Pou moun ki pa pale, bon, se ou menm ki pral konnen kòman ou pral pale ansanm avèk moun nan, paske la, nou pa ka vrèman di w kòman ou pral pale ansanm avèk yon pwospè ki entènasyonal. Si ou menm ou vle fè pwospeksyon an anglè, paske ou gen kapasite pou pale an anglè ansanm avèk moun nan, itilize tradiksyon, DeepL, paske gen plizyè tip de tradiksyon, gen moun ki konnen sèlman Google Traduction, men gen plizyè lòt tradiksyon, gen tradiksyon ki nan klavye telefòn ou an, jis fè yon ti chèche, w ap wè 3 ti pwen, epi l ap ba w yon ti tablè, w ap wè tradiksyon ladan, ou tradui l, ok? Ok, wi, 5IN 5 ap ede moun nan tou, paske lè moun nan ale nan 5IN 5, gen plizyè prezantasyon biznis yo an plizyè lang, gen an fransè, espanyòl, anglè, ris, je sais pas. Men moun ki bezwen pale ansanm avèk lòt moun ki etranje, se swa ou itilize DeepL pou tradiksyon, oubyen ou ale nan 5IN 5, ou voye dirèkteman. Paske TLC fè travay la pou ou deja. Se sa fè fòk nou download 5IN 5 lan, paske nan 5IN 5 lan, li vrèman rich, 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 rich ansanm avèk fòmasyon, e sesi yo nan tout lang. Moun nan pa konprann Moun nan pa konprann fransè, enben ba li nan anglè. Moun nan pa konprann anglè, enben ba li li nan nenpòt lang. Ok, gen lòt kesyon ankò, Coach Tamar. Gen moun ki di, èske si yon moun ap viv Washington DC, Ozetazini, èske TLC ap livre l pwodui a lakay li e konbyen tan l ap pran pou li jwenn pwodui a? Wi, l ap livre l lakay li. Kesyon de tan, se ki shipping ke w te chwazi? Anpil nan nou, nou toujou ap poze kesyon sa vrèman, m ap toujou di nou sa, ki shipping ke nou chwazi? Si w pran shipping 3 a 4 jou, gen moun ki konn pran shipping ki pi ba pri an, men li pa gade ke shipping sa di l ap livre l nan 10 jou, nan 15 jou, ok? Depandamman de ki shipping ke w chwazi, li ka rive jwenn ou 3 a 4 jou. Ok, li trè, trè, trè fasil pou moun ki Etazini pou yo jwenn pwodui yo byen rapid, men gen moun ki konn chwazi shipping ki pi ba pri, e lè konsa li konn make pa anba konbyen jou li ka pran pou l livre. Pa gen pwoblèm pou moun ki ap fè livrezon Etazini. Ok, donk lè a prèske rive, m panse n ap pran yon dènye kesyon sa. M pa konn kisa k fè se mwen mesaj yo vini jwenn dirèkteman. Men gen yon lòt moun la ki se Francia Alexis, li di, mwen damou konpayi an, mwen bezwen, men mwen bezwen konnen apre konbyen mwa TLC ap kite m fè demand kat pèyman an. Moun nan ka toujou fè demand li an inikman ke li gen premye peman an. Depi gen premye peman epi l ap jis ale nan TLC Pay, li fè demand kat li an, moun nan ka fè demand kat la. Se si ke moun sa ki di l lan, moun sa gentan binè, li gentan gen premye chèk li nan TLC, ou ka tou fè demand kat ou a. Ok, donk mwen se dènye kesyon sa, Coach Tama. Mèsi anpil. Ok, gen yon moun la ki di m, li tèlman pale ak moun, yo di y ap achte, men li poko vann anyen ditou. Ok, se sa mwen sot di w la. Sa se yon envestisman de tan ke li ye. Ok, sa se envestisman de tan ke li ye. Pa dekouraje le fè ke moun nan di w l ap achte, ok? Pa dekouraje le fè ke moun nan di w l ap achte, l poko achte. Moun nan ka poko gen kòb la vrèman. Men le fè ke ou menm ou pa poste, ok? Si chak jou ou poste moun nan wè l nan zye l, moun sa ap degaje l pou l achte l, paske la w ap ba li yon tiz, w ap ba li yon feeling. Gen moun ki konn wè ke mwen tèlman poste, moun nan di kèt, madanm Tamara, m pa ka tann non kilè pou mwen menm pou m achte pwodui sa oubyen pou m entegre konpayi an. But si ou menm ou poste 2, 3, 4 bagay nan stati w, e sesi youn pa gen rapò ansanm avèk biznis, se klè ke w p ap jwenn moun. Moun yo ap toujou di w y ap fè epi yo bliye. Ou ka toujou achte ansanm avèk pwen yo. Ou ka achte ansanm avèk pwen yo, ou ka voye bay yon kliyan, nenpòt kwa. Ok? Bon, mèsi bokou, coach Vanessa, mèsi, coach Kirby, pou opòtinite sa ke ou te ban mwen. Jounen jodi a, mwen fè pati de yon bagay ki vrèman gran, ki depase sa ke mwen te aprann. Mwen vin dekouvri yon lòt fasèt lakay mwen ki se yon, mwen gen yon leadership, epi mwen vin gen yon mindset ki pli elve. Mèsi ansanm avèk tout moun ki te pran opòtinite a. M ap di nou bòn sware, bye bye, travay biznis nou, rete fokis.